Nou kondane ak tout fòs nou pwopo malsen jounalis Roudy Sanon fè kont ansyèn merès Rosemina Petit Frère nan emisyon an. Nou konnen anpil fanm tankou gason ki toujou fè jefò pou akonpaye medam yo, konpòtman sa inakseptab. N ap di Roudy Sanon resezi l, paske li gen yon fanm ki manman l, li gen yon fanm ki madanm li, epi li gen pitit tou. Se pa moman sa, se pa moman pou n ap fè bagay sa yo nan sosyete a. Li lè li tan pou nou sispann ak vye konpòtman sa yo nan peyi a. Anpil fanm viktim anba bouch nou deja, tankou Liliane Pierre Paul, Magalie Habitant, kounye a nou rive sou ansyèn majistra Rosemila Petit Frère Sainvil, kote tout peyi a rekonèt li antanke yon fanm ki gen anpil kouraj, detèminasyon ak konviksyon. Yon fanm ki pote pantalon li nan tay li. Rosemila se yon Sanit Belair, yon Claire Heureuse, yon Marie Jeanne. Nou rekonèt tout travay li fè nan komin Akayè, san konte nan plizyè komin ki nan depatman Lwès la. Nou sezi wè deklarasyon konsa pa gen okenn òganizasyon ki swadizan òganizasyon k ap defann dwa moun ki di yon mo. Okontrè, se plis gaz li jete. Moun ki pa di anyen, li okontrè se gaz yo voye pi plis. Pou n fini, nou, nan Konekte, n ap goumen kont tout pratik ki vize kontinye dezimanize fanm epi raple ak tout moun ki konn fè epi ki gen nan tèt yo pou yo kontinye fè atak kont Rosemila, paske Rosemila Petit Frère pa sou kont li. Mèsi. De ki òganizasyon ke w pale pa rapò avèk de pwopo denigreman ke jounalis Roudy Sanon fè sou Rosemila? Repete ankò. De ki òganizasyon ke w. Kèk òganizasyon dwa, moun k ap defann dwa moun. N ap pran egzanp, Pierre Espérance, RND, RND, ok. Pierre Espérance, nou wè olye ke nòmalman, swadizan ke l nan òganizasyon k ap defann dwa moun, enben nou wè olye ke li menm li ta mete yon bemòl, enben nou wè se plis gaz li mete. Pandan ke Pierre Espérance konnen ke li menm li pa, li se yon moun ki koupab. Li koupab de kisa? Èske nou pa konnen ke tout zak ke Pierre Espérance fè nan peyi a deja? Pa egzanp, 1 milyon, 1 milyon de goud ke BNPAD te bay lan, se sa k te koz ke Marie Yolène Gilles te prèske fè yon mwa li kite RNDN, RND, mèsi. Sa vle di ke Pierre Espérance li menm, padon? Kesyon Shelson Sanon, tout moun konnen. Sa vle di ke Pierre Espérance pa oblije, le fèt ke ou di Sanon, m pa konnen ki pwoblèm ke, petèt ki pèsonèl ke l gen ansanm avèk majistra Rosemila, ou konprann? Epi li atake Rosemila, bon mwen sezi wè ke Pierre Espérance ki swadizan la k ap defann dwa fanm e dwa moun, epi l pa di anyen. Nou sezi wè tou, yon fanm ki kote ke Roudy Sanon, olye ke li menm ki se yon fanm, kote ke yo ka rive sou li tou, enben jounen jodi a, nou tande e mwen tande ke se li menm k ap bouste Roudy Sanon pou l di tout vye pwopo malsen devan, kont Rosemila. Nou di, nou di, nou pa gen pwoblèm pou kèlkeswa moun nan li kandida. Nou konprann trè byen e trè fò, tout moun ki vle atake Rosemila yo, se paske yo gen yon entansyon ale nan eleksyon, enben piske yo ka estime ke Rosemila se yon moun ki ka parèt fò devan yo, e yo pè kandida a, ebyen yo chwazi anfas li. Ebyen nou di tout moun gen dwa pou yo ale nan eleksyon. Tout moun gen dwa, yo gen devwa, yo se yon sitwayen ayisyen, yo ka ale nan eleksyon. Nou pa oblije ap fè batay sa kont Rosemila pandan ke nou rekonèt ke ki travay Rosemila ap fè pou peyi a oubyen pou gouvènman Ariel Henry a.